Feyton Prod nan kay la. Medam di mesye, bonjou bonswa tout moun. Nouvèl cho kon dife. Jij Voltaire Wessè ap tande Mèt Robenson Pierre Louis kounya la sou dosye trafik zam nan dwàn Pòdepè a, men tout premye detay yo. Kouman sa ye pou lenstan? Bon, jij la pare paske li la depi maten l ap tann. E kòm nou wè tou, ou gen konsèy de lòd la ki vin la e asiste e Robinson e ke se nou 2 sèlman k ap antre kote jij la, se mwen menm avèk yon konfrè. Donk, se sa m kapab di pou le moman. Ki atant nou, ki atant? Ki nan konsèy defans? Se nou 3. E se mwen menm, m te mèt ba w li. M te bay yon moun. Ki atant nou pa rapò avèk odisyon ki pral dewoule a? E nou 3. Ki atant ou de odisyon ki pral dewoule a la? Kòman? Ki atant ou de odisyon? Bon, atant mwen se pou m al avèk Robinson. La koulye a, enben ok, men yo rele m. Epi kounye a la, nou fè avoka k ap asiste l yo antre. Vwala. Nou deja pale ansanm avè li, kisa li di nou, èske tretman an li bon, kisa nou jwenn nan men li? Nou poko rive lwen konsa, paske nou jis te wè konfrè nou te genyen zye li byen wouj, se ki te afekte nou anpil. E nou bay akolad dizaj yo, frape do, moman de rekonfò, moman de rekonfò ke nou toujou bay nan moman sa. Konbyen avoka nan konsèy la ki ap asiste? E avoka nan konsèy la pa asiste. Paske avoka nan konsèy la an apèl. Nou sonje nou te di, pa defòme sa m di a non, nou t ap analize nou menm n ale sou la fòm. Ok? Donk nou menm nou an apèl sou la fòm. Fòm darestasyon an, ke menm si l rive jiskan kasasyon, n ap di ki te ilegal. Gen 3 avoka, se mèt Renò Jòj, mèt Ismic Théophin e mèt Frantz Lérette k ap defann le fond de l'affaire e k ap asiste l o nivo di kabinè d'instruction. Vwala. Èske prezans nou. Si nou rete konfyan l ap libere, si y ap fè dwa, fòk li ta libere. Ou konprann? Si yo p ap fè dwa, se yon lòt bagay y ap fè. N ap tann yo toujou pou nou wè. Ou konprann? Paske si yo t ap fè dwa, depi o nivo de habeas corpus lan, yo t ap lage l. Kit yo t al fè yon lòt enstriksyon, pou enstriksyon sa a te legal e ke yo reprann. Ou konprann? Se enstriksyon yo pa fè, y annik parèt dcpj pa gen dwa arete moun. Ou wè m la lakay yo, bon yo pa gen dwa arete. Dcpj pa gen dwa arete. E sa se pou nou konnen, nou tout se Ayisyen nou ye, gen de pwosedi dcpj ap fè ki pa gen dwa pou fè. Prezans nou la jodi a se yon lòt fason ke nou itilize pou nou kontinye konteste fòm arestasyon mèt. La nou vin bay konfrè nou sipò, nou vin bay konseye avè nou an sipò. Ok? E pou nou di l n avè l, nou p ap janm lage l. Jiska prezan li toujou rete sekretè PAO a? gen chanjman, fè chanjman? Jiskaprezan, bawo a poko gen okenn desizyon l pran, jiskaprezan l sekretè bawo a. Men kisa, wi, men kisa, kòm nou vini la pou nou eksprime solidarite nou avè l, men kisa nou atann an tèm de fè Kondisyon an? Bon, n atann aske yo lage l. Paske li gen dwa lage. Li gen dwa lage. E fòk nou fè yon distenksyon. Mèt Robenson Pierre Louis, se pa li ki nan trafik dam nan. Li akize li de trafik denfliyans. Se sa ki se yon lòt bagay. Ok? Donk li kapab, li gen domisil koni, li gen tout bagay li. Donk li kab lage l epi pou l vin reponn a chak fwa ke yo bezwen. E lè pou yo jije la, si yo ta jwenn li koupab, y ap pran l. Ou konprann? Pa gen anyen ki di ke yo pa ka lage l la. Yo ka lage Mèt Robenson la. E sa n ap mande a, li valab pou nou tout. Fòk nou pa panse se pase sa avoka, apre sa lòt la pran lòt bagay. Tout sa n ap di a, se menm bagay ke bawo ap batay depi sou mèt Dorval la, pa gen eta de dwa. Se eta de dwa ki pa genyen. Si w wè te gen eta de dwa, bagay la pa t ap pase konsa ditou non. E nou pa pral antre lan fon koze a pou n di men kijan pou l te fèt, men kijan pou l te fèt, men kijan pou l te fèt. Kwa sa, se sa nou kite li. Avoka k ap trete sou fon afè yo a vin plede. Nou menm nou rete lan fòm nan ki di men kijan pou l te fèt tou. Men kounye an, avoka k ap plede lan fon yo pral pase ramase men nan tout bagay pou yo montre ke sa pa bon. E la a sa k pi rèd la, fòk, yo fòk, bon, m ap di sa m ap di. Mèt la. Yon ki koze prejidis a yon moun, li reparab. Fòk nou konn aprann fè aksyon domaj enterè kont endividi tou. Ou konprann? Leta se yon moun li ye tou. Li kab sibi aksyon an domaj enterè a tou. Ou konprann? Paske, admeton, an m di admeton, Robenson Pierre Louis pa koupab. Ou wè tout kantite bagay ki tonbe sou Robenson Pierre Louis. Admeton ke l koupab, pije pèn li. Ok? Men si l pa koupab, imajine w. Mèsi.